Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Guys, m te fè yon ti videyo pandan ke mwen te nan travay la. Nou konnen ke m ap travay nan otèl. Se toujou yon plezi pou mwen lè ke mwen leve le maten, mwen pral travay. Epi m te fè yon ti videyo tèt anba, donk n ap resevwa li konsa. Ban m di nou mes amours, gen anpil fi n ap kòmsi n ap pale mal, n ap jije paske li vin viv Repiblik Dominikèn. Ban m di nou, nou vin viv Repiblik Dominikèn pou nou vin dèyè yon sekou. Paske peyi pa nou pa bon, menm lè nou p ap di nenpòt tout moun, nou gentan konnen peyi nou pa bon, men nou p ap pral di etranje, se pou sa menm nou vin isit, peyi nou pa bon, menm lè yo gentan wè sa tou. Ok? Donk, mwen menm, se youn nan moun ki santi ke lavi m pa alèz. M santi lavi m pa viv, m santi lavi m, ah, m santi lavi m boulvèse, m santi m gen anpil pwoblèm, m santi m gen moun malad, m santi m gen moun ki mouri, depi mwen p ap travay. M gen pou m fè tout jounen an kouche anndan lakay mwen. M tris, telefòn mwen nan men m, m pa jwenn sa pou m fè ladan ankò. Tèt mwen ap fè m mal. Anfen, depi m p ap travay se yon pil pwoblèm pou mwen. Donk, m pa gen pwoblèm avèk yon jèn fi ki pa santi kouraj li pou li travay, ki plis santi kouraj li pou li bwase. M pa gen pwoblèm, chak moun gen destinasyon pa yo, ok? M pa gen pwoblèm ak sa ditou. Men sèlman, sispann mete nou tout k ap viv Repiblik Dominikèn nan menm panye. Se pa nou tout ki vini pou menm rezon, pou menm koz, ok? W ap plis jwenn jèn ki ap fè teyat, k ap fè simagri nan figi moun Repiblik Dominikèn yo, se jèn paran yo santi avni yo menase, santi lavi yo pa, kòmsi lavi yo kenbe nan yon ti fil, si w konn lè militon, gwo mili, men gwòsè militon an, epi men ti fil ki kenbe militon an, yo santi yo pa anvi pèdi grenn militon sa, y ap ba li yon sipò pou li kapab byen rèk avan ke li tonbe atè. E poutan, medam sa yo, lè yo vini, yo menm, yo pa chache sa pou yo fè, yo santi yo twò raz pou y al travay kay moun, yo santi yo twò raz pou yo fè de seri de travay. Mwen menm, sèlman travay m p ap fè, se sèlman ouvri kò m, ouvri kamera telefòn mwen, epi fè foto devan m, fè videyo devan m, pou m ale nan krèy, pou m ale nan pwogram maten, midi, swa. Sèl travay sa yo m p ap fè nan Sendomeng. Apre sa, kèlkeswa travay li a, bato ti cheri. La, se nan ti tèt otèl m ap travay. Lè m p ap travay nan otèl, m ap travay nan restoran. Lè m p ap travay nan restoran, m ap travay kay moun. M pa santi, e pa renmen m renmen, kòmsi renmen stil de travay sa yo, non. Pa gen moun ki te destine pandan li t ap grandi, ki pa t reve gen yon rèv, ki pa t reve pou te gen moun ki t ap travay lakay li tou, ki pa t reve yon gran zouzoun, ki pa t reve viv byen. Dayè, lè nou te timoun, nou te toujou ap fè ti jwèt tè, ti jwèt manman papa, nou toujou ap reve bèl bagay, gwo bagay nan jwèt sa yo, ok? Medam, sispann. M konnen ke gen anpil nan nou, sitiyasyon an, pafwa ou pa ka jwenn travay. Mwen, m konn rete, m konn ap fè 6 mwa, 1 an m pa jwenn travay, m konn santi m boulvèse, ok? Men mwen menm m pa gen kouraj, m pa gen kouraj pou m ap di moun fè m kado tout jounen. Lè sa moun nan pa respekte w. Ou wè la, ou wè kote m ap travay lan la? Mwen gen aksè pou m rale 500 pesos pou m fè yon moun kado, m ap fè l kado a pwòp kouraj pa m, m ap santi m fyè dèke mwen fè l kado 500 pesos la. Si se yon moun mwen mande l, m p ap kapab. Antouka, guys, tout sa yo se travay mwen te fè pou jounen an. M te santi m vrèman fatige pandan ke m t al nan poz, m t ap fè ti tèt videyo, m t ap gad biri. Pa fokis sou zong mwen, anivèsè mwen pral rive, donk m ap travay, m pa gen tan, lè m vini se dòmi k nan zye mwen, epi that's it, m ap tann anivèsè a, ok guys, bye bye, bye bye.